m pa nan bezwen pitit. M prèske pou kite mennaj mwen an la wi. E vre? Mwen menm pa m nan li m deja atè deja paske m gon dyaspora la. Oh, pa di m pitit. An palan de sa, mwen menm pitit mwen gon dyaspora k ap vini la, ou konnen depi e dyaspora li p ap pa enpò. Oh pitit, bay yo ou nan men w. Ou gen yon dyaspora. M pa ka swiv ou non. Depi dyaspora antre la, pa m nan li atè bèl. Kèt, dyaspora m ye, m pral rive sou fanm yo, sou fanm nan la wi menn. Paske fanm Sendomeng, depi w di se dyaspora w ye, yo pa gen nèg, anpi w gen fanm. M pral pase nan baz la anvan m pran youn nan nèg yo menn, ou konprann sa m di w la, m al nan, m al sou fanm nan menn. Sa m ap fè, se tout bagay fò w mete w yon jan. Yo menn, epa m pa janm wè ti respè menn. Ah, m pa wè misye tou non papa, depi lòt jou m pa wè misye menn. Ou konnen nèg sa jèn jan l ye, de fanm li ye la, l ap flannen. Yo, Ou konn jan nèg sa yo ye. Pandan w ap pale de fanm nan patnè m, avantyè m yon ti fanm k ap pase bò dèyè m. Yon ti demwazèl. Yon ti demwazèl. Yon zizi pwenti. Ah, ou konnen baz, m pa bezwen di w. Yeah. Pandan m wè manzè ap pase menn, m poko menm pale ansanm a manzè. M poko menm ouvè bouch mwen a manzè. Manzè gentan ap plenyen grangou ban mwen. Abitid yo sa frè m. Depi wè sa, fanm Sendomeng yo di w wi frè. E sa m fè pou li? M tou kite l ale. M tou kite l ale. Lè pou l rive pi devan Gwadyo pran l. Men, sa fout pi fre toujou misye. Yo zizi twòp men. Yo mèt ap pale avè w la toujou gon stil y ap fè. Yo enteresan twòp wi ava. Yo pa, misye gen pou l vini la men, misye ap pull up sou nou. Misye ap rive. Ou konnen se yon nèg ki toujou an reta nan baz. Wi. Se yon nèg ki toujou an reta. Sa pou di se pa li k ap vin lòt bò a la tou. E misye, ou bon ou gentan wè mach la men. Ou gentan wè mach la, ou gentan wè depi w wè misye. Gade, gade mache. Kèk kote, wè, depi w wè konsa, de fanm li prale. Kote pou wè misye ou pa konn sa l ye, gade, gade. L ap mache, l ap ise. Fòkè li a. Men ni, men ni, men ni, a. Yeah men, e misye, gad mache l, diaspora yo. M te di w misye t ap rive, bon m te di w misye t ap rive. Wè m pa t ap menm pran lame an nan men w patnè m. Ah, ou konnen n poze papa, n ap kanni. Yo men, gen yon ti fanm prale la wè patnè pase m di manzè se yon diaspora m ye men. Kisa nou pral avè m la menm patnè? Ala misye monchè. Mwen menm si m ale. Sa pral avè w pito monchè. Sa m di misye. Ou mèt ala misye. Talè lè w fin kraze m pa ka kraze. Ala misye. Ou lage m nan tou, ou lage m nan tou. M ap fè wout la avè misye. Yo, an pa gen pwoblèm non atis. N ap ale. Ebyen se bòn chans. Mèt breni papa, byen pase frè. Respè, respè. Jere ba yo apa. Nèg sa yo fin jènjan nèt, plen fanm menm. Mwen m pa ka ret la non apa fòm. Al tcheke fanm, fòm tcheke youn tou wi. Ay. Fòm wè sa m ap fè. Yo, sonje fanm nan e fanm pa m li ye wi menn. Monchè, ou konnen akonpanye m akonpanye w menn, men si gon ti zanmi l ap pou mwen. Ah, m pa gen pwoblèm patnè men. Sonje fanm nan e fanm pa m li ye. N ale frè, pa gen cho, pa gen cho. Oh, sa w ap panse? Oh cheri, mwen k mennaj ou a, e pa misye w anbrase? Oh cheri, kòman sekirite la fè sou moun konsa? Cheri, e misye k mennaj ou a wi. Oh, sou may nap pranm oubyen son prank nap fè? Cheri ann ale tande kite mawozo a tande. Oh cheri, m pa ka kite misye kanpe la pou kont li non. M gon dènye mo pou m di misye. Yo, wè pwochèn fwa w pral di yon fanm ankò men, ale pou kont ou tande. Oubyen kenbe lòt ti grenn nan. Rest in peace tande mon frè. Oh! Misye joure m ankò.